Alright, YouTubers, Facebookers, whatever. Kèlkeswa kote w ye a, m ap salye w, m ap di w mèsi lefèt ke w chwazi chanèl sa. Non pa m se Ashley Hernandez. M swete ke nou tout byen. Jiska prezan, si w ap gade videyo sa la, mwen te kwè ou rete an sante, paske nou konnen gen maladi COVID ki deyò a. Donk, rete pridan paske se ou k mèt kò, se ou k ka veye kò. Donk, jodi a, n ap fè yon ti pale de fèt Nwèl. Nou konnen fèt Nwèl lakay nou, nan tan lontan, kote ke nou konnen te gen ab de Nwèl, moun k ap voye pil etwal, timoun k ap pete klorat, epi n ap fè echanj de kado, tout bagay sa yo. Donk, sa se te yon tradisyon nan yon moun ki jenerasyon X, menm jan ansanm avè m, moun ki fèt nan apati de ane 80, an 70, a 80 yo, yo ka konprann sa m ap pale a, paske se te bèl epòk. Men kounye a nou konnen ke yon pakèt tradisyon ke nou pèdi lakay nou. Ou konprann, paske nou pa wè moun k ap mache ak panye pou vann blad, jan de choz sa yo, vann ti sirèt, paske ou konnen se te yon peni, de peni ke yo te konn achte bagay sa yo. Donk, nou konnen ke to de vi a chanje, donk tout bagay sa yo monte, nou pa jwenn bagay sa yo ankò. Men, sa pa vle di ke nou, pou nou pèdi tradisyon sa yo. Paske Nwèl se yon bèl epòk kote ke Bondye, li menm li voye pitit li fèt nan jou sa, nan jou 25 desanm nan, pou te ka vin mouri pou pran peche nou. Donk, se yon fèt kote yo selebre l atravè lemonn, gen moun ki rele l non pa yo, yo pa rele l Nwèl, ou konprann? Donk, m respekte sa paske tout moun gen chwa pa yo, gen relijyon pa yo. Donk, nou pa ka gen pwoblèm ansanm avèk sa. Yeah. Wè, pou m byen di nou, nou pèdi yon pakèt tradisyon lakay nou, pou m ka retounen sou sa m te kòmanse di talè a. Paske nou konnen Nwèl se youn nan fèt kote ke legliz katolik sitou, ki vrèman konsakre avèk tan sa pou fè tout moun reyavive la naissance de Jésus-Christ. E nou konnen tou lontan kote ke depi nou ouvè radyo nou toujou ap tande bèl ti mizik Nwèl, keseswa an fransè, keseswa an kreyòl. Donk se te yon bagay ki te bèl. Donk, m konnen ke byen ke m branche de twa mizik, de twa stasyon mizik ayisyèn, se pa vrèman menm anplè la kote ke te konn tande l, santi w t ap viv moman an, ou konprann? Kote kounye a la tout moun te kòmanse ap pale, èske nou pral mès minui aswè a, èske ap gen reveyon, jan de bagay sa yo, donk, bagay sa yo li manke nou. Donk, kisa n ap di? Èske n ap kite sosyete nou an pèdi, oubyen ke èske n ap ratrape li? Paske, si pa gen yon mouvman ki fèt kote ke yon lòt gwoup ayisyen ki gen konsyans, epi pou di ann fè bagay yon lòt jan, n ap toujou nan menm sitiyasyon sa a. Donk, fò n pran sa an men pou nou te ka fè yon jan pou nou wè bagay yon lòt jan, pou nou regle koz sa a. Paske, avèk mizik, avèk pasyon, avèk detèminasyon, gen yon pakèt bagay ke nou ka fè. Antouka, mwen la, m ap swete nou tout jwaye Nwèl, bòn ane 2021, paske nou konnen ke ane 2020 sa a, se yon ane ki vrèman bumpy pou tout moun, ou konprann, yon ane monte desann ke li ye pou tout moun. Si ke ou pa pèdi yon moun nan COVID, ou pa konn yon moun ki malad ki gen COVID, se ke Bondye fè w gras, paske ou konnen ke se youn nan maladi ki vrèman pa bò isi Ozetazini, kote ke l ap fè yon ravaj. Donk, antouka, mwen swete ke nou kontan ti videyo sa, epi toujou rete pran swen tèt nou kont maladi ki deyò a. Antouka, si gen lekòl an Ayiti nou konnen ki sipòte, ki fè chante, ki fè fèt Nwèl, sipòte yo, si w ka kotize, whatever sa w ka fè a, eseye fè li, paske, pou m byen di w, nan sant de timoun, tout tan te konn ap fè bagay yo rele echanj de kado, kote ke yo mete tout non moun nan yon, kòman dirèj, yo mete tout non moun nan yon sachè, epi w ale, ou pran yon non, ou konprann non ke ou pran an, si m pran non X, epi kounye a X, m achte yon kado pou m bay X, ou konprann, epi yon moun non mwen, li pran non mwen, epi li ban m yon kado. Bon, se te yon bèl epòk ke sa te ye, se te yon bagay tradisyonèl li ye. Men, jan m di nou an, nou pèdi jan de ti bagay sa yo. M ta swete ke nou pran konsyans pou nou ka ranje peyi a, epi pou nou te ka gen yon lòt Nwèl, ou konprann? Paske m pa kwè nan moman sa kounye a, gen bagay moun te konn al Channmas lontan pou al gade ab de Nwèl, ou konprann? Pou ap mache bò Rex Théâtre, pou ale bò APN, m pa ka sonje, te gen yon lòt non pou li, m pa ka sonje paske memwa fè m defo, paske ou wè tèt la fin blanch, donk e pa tout bagay m ka sonje, nou konprann? Donk, se te tout bagay sa yo ki te konn gen, ou konprann? Moun te konn mache al bwè krèm, ale nan ri pave, al kache toto, al manje poulè, jan de choz sa yo. le Capitole, nou konprann, pa gen bagay sa yo ankò. Donk, èske n ap kite peyi a efondre, oubyen n ap pran konsyans nan tèt nou pou nou di, Abraham sètase, an nou fè bagay yo yon lòt jan. Antouka, pa bliye, ou ka klike sou ti videyo sa, kote ou wè subscribe la ye a, pou w ka abòne yo, epi sou Facebook w ap gade sa, pa bliye like, share, follow, pou w ka jwenn plis videyo konsa. Antouka, m ap di w mèsi. Pataje li, epi kite comment, epi m ap li yo, epi m ap reponn sa m ka reponn, epi ankouraje Ayisyen parèy ki gen konsyans pou nou fè bagay yo yon lòt jan. Epi rete kè poze, e n ap toujou fè lòt ti videyo konsa kote pou nou, n ap pote, n ap ekspoze tout sa ki pa bon nan sosyete a, epi n ap ekspoze tout sa ki bon nan sosyete a, n ap fè bagay yo an wo nivo de balans. Nou p ap rete la pou nou kritike senpleman. Ou konprann, paske mwen menm k ap fè sa la, m ap fè a la, m ap gen kritik pa mwen. E ou kritike mwen, m ap dakò kritike mwen menm. M ka aprann de kritik la ke w pote a. Men an menm tan tou, n ap, lè gen bagay bon ki fèt, n ap pale de li. Epi konsa ke n ap fè menm mouvman an, m ap di nou mèsi. Jan m di nou an, klike pou abòne, epi follow on Facebook, Instagram and YouTube. Thank you very much. I'll see you guys at another time. One love.